kisa, pa egzanp, tout moun panse, men sa yo ki aji, pa egzanp, nan kòmantè, ki pale de kòmantè, ki bay avi yo nan kòmantè, m byen kwè yo swete, yo konsidere sa kòm yon bèl eksperyans. Sa yo ye moun YouTube? Kòman nou ye? Sa yo ye, sa yo ye, ou konnen depi w di sa yo ye, se kalkil k ap kalkile. Jodi a, nou vini avèk pou yon lòt videyo. Ebyen, jan nou toujou di an, se toujou Mim, epi se Love. Jodi a kisa li ye? M ap kite plis detay ansanm avèk Mim. Men sa ki enpòtan, nou toujou di l lan, mèsi anpil pou tout moun ki abòne sou chanèl la. Epi mèsi anpil tou pou ou menm ki pwal abòne sou chanèl la. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. N ap pati pou 1000 abòne. Ebyen, n ap pase rapidman, kisa l ye, videyo jodi a, tout moun ta renmen konnen. Mim. Videyo jodi a, kisa l ye? Se yon tag. Beauty and Brand Girl. Yeah. Girls, girls, girls. Non, m ap mete non an nan deskripsyon an, n ap wè l, paske mwen m pa ka di l, m pa gen dan. Li di li pa pale anglè a. Ok. Se videyo sa nou vini ansanm avèk li pou nou jodi a, se yon tag li ye, nou menm nou chwazi fè l, yo te di a moun ki vle, men mwen menm ansanm avèk Love nou chwazi fè l. Ok. Nou kapab remake, nou pa poste souvan. Nou pa poste videyo souvan, men se pa bliye nou bliye, se pa lage nou lage nou. Nou konnen dèfwa gen ti pwoblèm ki prezante. Pafwa se pwoblèm entènèt, pafwa se machin nou. Anpil difikilte, men nou fè tout sa nou konnen, nou panse pou nou menm, paske nou konnen nou gen yon fanmi, e timoun yo bezwen manje, e dèfwa timoun yo grangou, yo anvi wè Mim ansanm avèk Love, ebyen se sa ki fè n ap panse pou nou. Nou gen yon pakèt bagay k ap vini, men se ti pwoblèm teknik dèfwa ki kraze nou, ki fè nou pa ka mete pwodiksyon pou nou kapab wè yo. Ebyen, jan nou tande Mim di an, jodi a se yon tag. Tag, yo pa t tag nou, yo pa t tègèt nou. Yo te di moun ki vle, yo pa t site non moun. Men nou wè li enpòtan pou nou kapab fè ti patisipasyon nou nan tag sa. Ok! N ap tounen di ankò, yon moun, si ou fenk parèt sou chanèl la, pa negosye l. Pa negosye l. Byenveni epi tout moun ki la. Pa negosye l, abòne sou chanèl la pou fanmi nan kapab gran. Yes. Nou vle rive a 1000 abòne. Nou vle rive a 1000 abòne e n ap kouri pou sa. Pou 1000 abòne. Kouri fè sa, ede nou pataje videyo yo. Epi nou gen pou nou fè live tou. Nou konnen, n ap vini ansanm avèk bagay pou nou. N ap vini. Menm ke anpil moun ap mande prank, men li pa fasil. Li pa fasil pou sa fèt. M fè yon prank sou Love, m pran l men li pa poste l paske gen yon bri m t ap gade yon live e eko a parèt nan videyo a sa fè li pa poste l. Ebyen ok. E wè. Ok, nou pral kòmanse jan nou di a, epi tou m ap se mwen k ap poze kesyon epi Love ap reponn, si gen yon bagay Love pa di, bon m ap jis pote. Kòman mwen pou reponn la? Wi, m ap poze kesyon yo, Love ap reponn. Nou toulède kapab reponn. Se konsa mwen m vle l, m ap poze kesyon, Love ap reponn. Si gen yon bagay, m ap jis ogmante l. Ok, nou pral kòmanse, nou p ap fè yon pakèt pale, jan nou di a. An nou kòmanse. N ap reponn nou de a, n ap reponn, nou de ap reponn kesyon. Epi ok, pa gen pwoblèm. Chanèl la se pou nou li ye. Ok. N ap reponn, se pa paske m gen bab lan pou w ap di mwen k ap reponn. Bab pa vle di granmoun. Bab pa vle di granmoun pou sa, ok? Ko bab la timoun? Bab sa chaje bab, oh. Tout sa. Men kisa sa ye? Ak kisa m kole yo? Sa e bab yo ye. Yo pa, bob yo rele yo, men bon. Sa se bab. Epi ok timoun, ann ale. Nou pral kòmanse. Premye kesyon an ki se, ki moun ki te enspire pou kòmanse YouTube channel nou an? Sa vle di, nan kesyon sa, yo mande ki moun ki te enspire nou, ki koz nou menm nou fòme fanmi pa nou. Ebyen, ide a se nan mwen li te sòti. Dakò? Ide a se nan mwen li te sòti. Kisa ki koz li te sòti nan mwen? Oparavan, m se yon moun ki vrèman konekte ansanm avèk entènèt, paske m renmen entènèt, gen yon pakèt bagay m fè, m reyisi tou se akoz entènèt. M chèche anpil. Men pandan m te sou YouTube, men m pa konn si gen moun ki konnen mwen menm m fè mizik, pa egzanp m gen yon chanèl ki rele Master Love, si l posib m ap fè tout mwen pou m kite l nan deskripsyon pou nou, pou n kapab al tande mizik yo. Akoz de chanèl sa m te gen an, m te toujou konn ap gade lòt videyo. Men, kisa k te pouse m vrèman, ki te enspire m vrèman vin fè chanèl pa m ansanm avè Mim? Mwen te toujou konn ap gade videyo fransè yo epi videyo ameriken yo. M te toujou konn ap gade, pa egzanp, gen yon youtubè ki rele Fresh, m byen si, misye rele Fresh, li toujou ap, tankou li pran videyo yo ki kapab fè moun ri, li poste yo, epi l ap bay ide pa l sou yo. Epi sa enspire m. Mwen te toujou panse, ap mete nan tèt mwen, èske pa gen Ayisyen, èske pa gen youtubè ayisyen ki fè sa? Aprè m chèche, m ap chèche yon bon lè, pandan m ap chèche bagay sa yo, m tonbe sou Fhaen Family Squad. Pandan m rive m jwenn yo, ok, m te toujou ap gade, depi lontan m ap gade, depi lè yo te ti, kòman w di, ti 4-4, m ap gade yo. Men m poko te janm fè eksperyans tankou kòmante, yon pakèt bagay. Men chak jou m soti travay, toujou ap gade yo, m toujou rele zanmi m, gade yo, bagay, ok. Apre sa, li pase nou pou Kat NG Nation, apre Kat NG Nation, nou pase pou Mackendy and Reina. Men, depi lè m te tonbe sou Fhaen Family Squad lan, mwen te gentan ap panse. Epi, lè m te konn ap gade Ameriken yo tou, m te deja gen ide sa, m te di, se yon bèl ide, yon moun ki gen madanm, ou kapab just bay opinyon pa w sou YouTube, epi pou moun kapab pataje, pou nou kapab pataje ide. Ebyen, m te kapab di sa, mwen menm, m te kapab di, si gen yon moun ki enspire nou, m te kapab di se moun nou te konnen avan, men plis ke yo pa t ayisyen, m ap pran ayisyen ki se Fhaen Family Squad. Epi ok, nou prale pou dezyèm kesyon an ki se kisa ou espere reyalize avèk chanèl ou an? Kesyon sa se pou ou. Pou mwen. Men m reponn youn, se si se nou chak. Ki ok, ou mèt pale m ap pale. Kisa ou espere reyalize avèk chanèl ou? Kisa m espere reyalize avèk chanèl mwen an? M espere li pa janm kanpe. M ta renmen fè anpil bagay, m jis m pa konnen ki kote l ap bout. Kisa nou, kisa mwen menm nou reyalize, kisa nou espere reyalize ansanm avèk chanèl nou? Bon, mwen menm, nou reyalize rive lwen e toutan nou santi gen espas toujou, nou santi se pou nou kapab grandi. Ou konprann? Se pou nou kapab grandi epi pou nou te kapab devni yon, pou nou fanmi nan kapab, nou te kapab di pou nou te kapab soti nan youtubè, non nou te kapab soti nan youtubè, nan youtubè ayisyen, epi tou, Nou pa gen bout. Nou pa gen bout. Nou santi toutan gen espas pou nou aprale, nou santi se pou nou ta va monte tou. Epi, YouTube bay yon pakèt aksè kote nou kapab, kote nou kapab fè biznis tout bagay sa yo, se sa nou ta renmen reyalize. Tout sa ki, tout aksè ki gen sou YouTube, nou vle reyalize tout, ok? Se sa nou menm nou ta renmen reyalize. Ok, twazyèm kesyon an ki se, si ou kapab kolabore ansanm avèk yon moun, kiyès li t ap ye? Ok, pou kolaborasyon, m byen kwè, m pa wè Tankou m te kapab di, m pral pran yon moun espesyal pou m kapab fè kolab. Just se yon chanèl YouTube, tout moun ki vle fè kolab ansanm avè nou, tout moun nou vle fè kolab ansanm avèk yo, depi yo aksepte, n ap fè kolab, paske nou pa gen moun, pa egzanp, nou triye, nou di, a, e moun sa nou pral fè kolab ansanm avè l. Tout moun nèt ki vle fè kolab, n ap fè kolab, epi fanmi n ap rekonèt nou. Epi pou n avanse pi devan, se grandi n bezwen grandi, se ale n bezwen ale. Chak moun gen yon kote yo vle rive. M byen kwè nou pa bezwen seleksyone moun. Kay la ouvri pou tout moun. Dayè, pòtay fanmi nan ouvri. Depi w parèt, se toujou lajwa, kè kontan. Ok, katriyèm kesyon an, e kisa ou aprann de tèt ou pandan w ap fè YouTube? E kisa m a, sa se ou dwe reponn tou. Mwen menm, pèsonèlman, kisa m aprann de tèt mwen? M aprann ke m gen yon bon talan, ke m chase timidite nan mwen. M gen, pa egzanp, m gen kran kounye a pou m kapab kanpe devan yon kamera, pou m pale, epi yon pakèt moun pral tande m. Menm ke gen sa k pral satisfè, gen sa k pap satisfè, men malerezman, m konsantre m pou m fè bagay plis, epi pou m kapab avanse ansanm avèk, nan sa m ye a, m te kapab di. Pa egzanp, mwen menm, se konsa, e sa m aprann. Pa egzanp, ki chase timidite m, epi ki fè m pa gen pè kounye a. YouTube la ede, bon mwen menm, pèsonèlman, li ede m, paske lontan, lè Love ap di m pou nou fè YouTube, fè YouTube, m pa t gen, m pa t enterese vrèman, men piske m vin fè, li fè m aprann yon pakèt bagay ke m pa t konnen lakay mwen. Ou konprann? Se sa l ye. Ok, senkyèm bagay la ki se videyo ki pi popilè sou chanèl ou an. Ki videyo ki pi popilè sou chanèl ou an epi poukisa li pi popilè konsa? Ok. Poukisa li popilè konsa? Ok. Videyo ki pi popilè sou chanèl nou an se yon videyo nou te, yon challenge nou te fè kote n ap bwè piman. Se li ki pi popilè. Kounye a, poukisa li popilè? Se paske nou te jwenn bakòp a plizyè youtubè ki te pataje sou kominote yo, epi sa fè anpil moun te entèraji nan videyo a, epi nou gen view. Nou konsidere kòm videyo ki pi popilè. Epi mèsi anpil tou pou tout moun yo ki te fè sa. Love. Ok, dènye kesyon an ki se fanmi. Kisa fanmi nou panse de chanèl nou an? Èske yo sipòte nou? Èske yo sipòte nou? Bon. Pou sa nou konnen, fanmi yo panse se yon bèl jès. Menm ke nou pa konn, menm ke nou pa konn kisa, pa egzanp, tout moun panse, men sa yo ki aji, pa egzanp, nan kòmantè, ki pa ekri kòmantè, ki bay avi yo nan kòmantè, m byen kwè yo swete, yo konsidere sa kòm yon bèl eksperyans pou nou. Yo renmen l, epi yo sipòte nou tou, yo pataje l. Yo pataje videyo. Se sa. M byen kwè, m pa konn si gen pa egzanp nan moun nan fanmi nou ki pale mal ki ke nou pa konnen, men nan sa ke nou wè nan kòmantè nou wè de fanmi nou, m byen kwè yo konsidere sa kòm yon bèl eksperyans pou nou, de jèn k ap avanse, epi ki k ap panse pou pi devan. M byen kwè si yo te jwenn fason pou yo te kapab sipòte nou plis, yo t ap fè sa. Epi mèsi anpil pou nou tout ki chwazi fè kòmantè nou, ki koz ke nou ka pale de nou jodi an, e nou kapab reponn kesyon an. Fanmi nan, toujou kontinye fè sa, toujou ede nou pataje videyo, toujou kite kòmantè nou. Pi devan, nou kapab vin pi gran, pi gen kesyon sa toujou, pou nou kapab toujou fè menm kòmantè sa, menm reyaksyon sa, de sa nou panse de nou menm sou YouTube. Ok! Kisa li ye? Kisa l ye, nou konnen m pa prale san m pa di nou pa bliye abòne sou chanèl la epi kite kòmantè, sa enterese nou anpil. M kontan lè m ap reponn li. Epi tou, pa bliye ede nou pataje chanèl la plis pou nou ka rive a 1000 abòne. Sa ap fè nou plezi anpil epi l ap fè nou santi nou gran. Jis pou nou kontinye epi nou menm n ap fè plis efò pou nou poste. Men m toujou di sa, men toujou gen yon ti difikilte tankou jan Love te di talè a, m kwè nou genyen l deja. Sa vle di toujou gen ti difikilte sa. Men nou menm nou toujou, depi m gen yon moman m pa poste m santi m yon jan. Sa fè menm lè m ta va anvi fache, bagay sa fè m pa fache jis pou chanèl la. Ok, pa bliye ede nou pataje plis. Si w te renmen videyo a, pa bliye bay yon like. Epi pou fè nou konnen videyo a enterese w. Epi nou vrèman sansib pou nou anpil, sitou lè nou pa poste. Paske nou yon ti jan enkyete, n ap di kisa fanmi n ap panse, kisa y ap di. Fòk nou travay pou yo. Se sa k fè, menm ke dèfwa nou panse fè yon pwodiksyon, dèfwa gen ti pwoblèm ki prezante, men nou vrèman tris tou. M konnen anpil moun ap mande kote nou, kote nou pa poste, men dèfwa se ti difikilte. Dakò? Mèsi anpil, jan menm di l lan, pou tout moun ki vin nan chanèl la, pou tout moun ki chwazi pataje videyo nou yo, mèsi anpil, mèsi, mèsi. N ap wè ankò mezanmi nan yon lòt videyo. Pou yon lòt videyo. Bye.